Good morning, good morning, good morning, everybody around the world. Good morning to all my Haitian people. This morning, I come to talk to you guys about the youth that May 18 of 2019, I want to do something different. I want to bring a change in Spring Valley. I want to do something different where I'm going to create a GoFundMe account where I want everybody participation. I want all my Haitian people to go to the Facebook account and please, please, please donate. 'Cause 2019, I want to bring a change. I want to do something different in Spring Valley. 'Cause every year for May 18, we find out that instead of, like, doing something better for the youth so that everybody will be able to celebrate their heritage, celebrate their culture, it's end up being disappointed. You know, a lot of people don't even want to come out anymore. A lot of people don't even want to go to the parade because it's all about disappointment. So that's why for me, and also a lot of youth that I spoke to, we want to put something together for May 19, oh, sorry, May 18, 2019. We want to do something different. We want to do where for we're going to celebrate, you know, our heritage. We're going to celebrate Haitian pride, where we want all the kids, everybody involved. I don't care if you're white, black, Spanish, everybody to be involved to help the kids, because the kids is basically our future. You know, there's a lot of kids that I spoke to. They were like, "You know what, Davidson? They don't bring us to the meeting. They don't, you know, tell us what they're gonna do." So they wait until the last minute. Then they will be like, "Oh, you know what? We're not gonna celebrate Haitian pride anymore. We're not gonna do this. We're not gonna do that." And then a lot of people end up being disappointed. So that's why I wanna create a GoFundMe account. So that way for 2019, we wanna basically do something different. We wanna change that. 'Cause for me, I'm from Haiti and I love my country and I'm a US citizen and I love the United States. But at the same time, I wanna teach the kid, the youth, this is what Haiti is all about. You know what I mean? Not the stuff that they see on TV, not all the, like, when you go online, especially on Facebook, they always show you the negative stuff. I wanna show the positive side. So that's why I want everybody to go to that page and please donate. Please, please, please donate whatever you can, whatever you have. It could be $5, $20, $30, so that way we can reach that goal to be able to show the kids that when Haitian and everybody in the world put their head together, we can, we can, we can do something beautiful. This is why I need everybody's help. I need your help to be able to go to that account and please donate. And everybody that donate, everybody that donate, you're gonna see what your money is gonna end up doing for the kids. You're gonna end up seeing the positive side. 'Cause I know in Spring Valley it's always negative, it's always corruption, it's always negative. But our youth, including myself, we wanna do something positive. We wanna do something positive for the kids. This is your friend, Davidson. We wanna do something different for 2019. Please, please, please go to that account and donate so that way we can make a difference. Wi, n ap pral pi lwen, nan kè n gen plas ki vid. Fò n konble yo, nan tout dikte yo nou pran zewo, fò n panse wo. Ide sou nou yo, fò n ka panse yo. 1804, jèn nan pye te sòti, men non sak nan tèt yo. Si n vle pou tach yo akonpli, fò n suiv tras zansèt yo. Rejte imoralite, nou pran nasyonalite. Nou se pwason si yo kenbe nou nan nasyonalite. Te ka avanse, men mantalman nou anchene. Lanmò p ap rekòlte, si yon jou pa t fon seme. M ap adrese m ak sa ki non e sa ki konsène. W ap rive atrape pa w la se konsène. Nou te ka avanse, men mantalman nou anchene. Lanmò p ap rekòlte, si yon jou pa t fon seme. M ap adrese m ak sa ki non e sa ki konsène. W ap rive atrape pa w la se konsène. Rat kay k ap manje pay kay, tèt yo nan palman an palan de verite nou pa konn sa k bon. Nou kite kilti vodou nou an nou pran palan. Yo ba nou sa k fonse a men nou pran palan. Les charlatans doivent prendre la poudre d'escampette. Pour le pays, je ne sais pas ce qu'ils ont en tête. De la corruption, ouais, ils sont en tête. Nous sommes des marionnettes, ces gens sont des malhonnêtes. Nou plis kwè nan minorite, nou pa janm vle sipase n. Nou panse blan pi entèlijan, poutan yo pa plis pase n. Antanke revolisyonè, m s on tach yo p ap janm ka akonpli m. Mwen pa gen zam, men nan men mwen gon kay ak on plim. Menm pwodui lokal yo nou pa janm konsome. Si n ret kanpe konsa, peyi a p ap janm fonksyone. S on bann analfabèt nan palman k ap bay payèt, olye pou yo ta ba n jarèt, yo fè sa k bon yo pa parèt. Si te ka avanse, men mantalman nou anchene. Lanmò p ap rekòlte si yon jou pa t fon seme. M ap adrese m ak sa ki nan e sa ki konsène. W ap rive atrape pwa w la se konsène. Si te ka avanse, men mantalman nou anchene. Lanmò p ap rekòlte si yon jou pa t fon seme. M ap adrese m ak sa ki nan e sa ki konsène. W ap rive atrape pwa w la se konsène. Ou p ap rekòlte jodi si w pa t seme yè. Si se pou richès nan tout peyi, Ayiti se meyè. Ann swiv tras Tousen, Desalin, Petyon, Kristòf, mete tout sa k pa bon nan poubèl si n pa vle pran plis blòf. On granmoun wont, al nan alfabetizasyon. Ke n mouri sòt, pito n panse ak rezinyasyon. Nou ret nan tenèb, men nou trè selèb. Se akoz de granmoun yo k fè pou jèn yo se plezi pasyon. Yo pa trase egzanp, yo plis sou kraze eskanp. Figi peyi a, nan chak zòn yo chache met lanp. Olye pou yo ta ba n elektrisite, yo plis sou dlo, travay e sekirite. Si te ka avanse, men mantalman nou anchene. Lanmò p ap rekòlte si yon jou pa t fon seme. M ap adrese m ak sa ki nan e sa ki konsène. W ap rive atrape pwa w la se konsène. Si te ka avanse, men mantalman nou anchene. Lanmò p ap rekòlte si yon jou pa t fon seme. M ap adrese m ak sa ki nan e sa ki konsène. W ap rive atrape pwa w la se konsène. Yeah. Esklav mantal. Earthquake, yeah. Mantalman nou kokobe, wi nou kondane. Olye pou flè n ta fleri, m wè li pran fane. Gen se nou k poko vle, sou wout n ap patine. Avni jèn yo abime, genlè nou vaksine. Ak yon HCN, nan kè n fò n chase èn. Pouki yo pa vle kwè nou ban n bal nan plas etrèn. Yon ti jèn vle avanse, yo prè pou poudre l. Balon an nan pye nou la, fò n prè pou n choute l. Fò n pa nan kach kach kiben, sa se engratitid. Wi, n ap pral pi lwen, nan kè n gen plas ki vid. Fò n konble yo, nan tout dikte yo nou pran zewo, fò n panse wo. Tout sou nou yo, fò n ka panse yo. 1804, chenn nan pye te sòti, men non sak nan tèt yo. Si n vle pou tach yo akonpli, fò n swiv tras zansèt yo. Rejte imoralite, nou gon nasyonalite. Nou se pwason si yo kenbe nou nan nasyonalite.